epi m manyen dosye sa aprè. Non, ban m fè l kounye a. Tout fanatik. Non, non, e pa konsa pou m fè l. Breaking news la ap mal tonbe, l ap mal sonnen. Gen 2 nèg ki te gen yon djaz ansanm, men te gen, you know, owner nimewo 1, nimewo 2, etc. So, nimewo 1 an te kanpe aktivite djaz sa. Nimewo 2 a te menm anonse mouvman pa l pou l fè djaz. Nou poko sou men nou toujou. Ban m repete tèt mwen. Djaz sa te gen anpil mèt. Bon, te gen 2 tout moun konnen. E mèt nimewo 1 an te kanpe djaz la. Djaz la kanpe pou kèk tan e djaz la t ap mache. Nimewo 2 a li menm te anonse l pral fè djaz pa l. E li te menm kòmanse ap fè de gig, envite l kòm, you know, bèl, e fè bèl aparans nan bagay. Nèg, antouka, medam e mesye, news la pa lòt. Medjy ansanm avèk Nico gen 2 semèn y ap negosye a yon posibilite aske Enposib tounen. Sa gen 2 semèn, yon semèn a 2 semèn, Medjy ansanm avèk Nico ap negosye pou yo wè si gen posibilite aske Enposib tounen. E lè m jwenn nouvèl sa, m panse l te ka pa sa. Men m al reyalize ke 3 mwa de sela, lè Nico te fin anonse ke nan ki epòk, nan ki epòk byen detèmine l ap gen pou li lage djaz li, non djaz eksetera. Kote ke menm te gen bri ki kouri, misye ka al fè djaz ansanm avèk Sendèz. Yo te menm anonse yon pakèt lòt aktivite oubyen albòm solo, eksetera. E Nico. Èske w konprann? Enben, medam e mesye, gen posibilite aske Enposib tounen nan makèt la. Enposib. Se pa Medjy fon pwojè oubyen 10 non. Enposib, gen posibilite. M pa ka konfime l a 100%. Gen posibilite aske Enposib tounen avèk Medjy e Nico. Men pandan m ap di sa tou, gon ti fache k fèt semèn sa paske yo wè basis yo a, nou wè kiyès, entegre duo Bedjine Kadilak la, kote ke se youn nan moun ki te sou lis, ki se yon abitye avèk Enposib. Pandan diskisyon ap fèt la, yo te etone lè yo wè prezans misye nan kèk sware Bedjine Kadilak pou se misye k ap jwe. Fè kòmsi n pa wè kiyès. Ou konprann? Pou, fè kòmsi n pa wè kiyès. E fò m di nou tou ke Deko, ki te nan ki djaz, Deko, n chonje Deko, ki t ap jwe bas. So, yo voye misye ale. Yo voye misye ale pou ranplase basis Enposib la nan djaz la. Leta bas. Nou wè Leta. So, aktyèlman la, Leta ap jwe bas pou Bedjine ak Kadilak. Men non misye te deja site tou pou yon kontinite au sein du groupe Impossible. So, ka gon ti update entre 2 à 3 semaines nan menm emisyon sa a, comme d'habitude. Et l'ambiance continue en musique.